Ou pa fè videyo, ou pa gen sa. Ou gen kamera, ou pa gen sa. Ou gen telefòn, ou pa gen sa. Ou pa gen sa. Yo, ou se yon YouTuber, ou bouke fè videyo avèk telefòn ou, w ap chèche yon kamera, ebyen, videyo sa, se pou ou. Mwen videyo sa, m pral montre tout ekipman ke mwen use pou fè videyo YouTube mwen ak TikTok. Ebyen, si w fèk vini sou channel sa, non pa m se Sebi. Sou channel sa, nou fè videyo sou lifestyle, nou fè vlog, and fashion. Premye kamera ke m ap prezante nou jodi an, se DJI Osmo Pocket 3. Se sou li m ap record, m ap ka montre nou fizikman, men m ap mete foto an anlè la. So, kamera sa, si w se yon moun ki fè vlog, ou toujou ap nan lari pou ap shoot, se kamera pafè pou ou. Paske li diskrè, and then li gen yon gimbal kote ke ou ka dirije l, kamera ka swiv ou, dirije l avèk telefòn ou. Se kamera pafè pou yon moun ki renmen vlog, yon moun ka fè long form video pou YouTube. And li shoot log. Sa vle di l ba w plis aksè pou color grade imaj ou. Dezyèm kamera m ap prezante nou se yon Canon R50. Kamera sa, li gen yon gran plas nan kè m. Se avè l mwen shoot TikTok, YouTube Short, and Instagram Reels. Mwen toujou itilize kit lens ke l vin avè l lan, ki se yon 18 a 45 milimèt, and mwen mete yon ND filter pou jere ekleraj la. Kamera sa, li pa sèlman fè bèl videyo, si w se yon moun ki nan photography tou, mwen use yon 50 milimèt lens pou m fè foto, and tout foto sa w ap gade la, se avèk kamera ke yo shoot. Kamera sa, li budget friendly, li pa vann chè, and he gets the job done. Se yon bebe. Se yon bebe. M konnen w ap poze tèt ou kesyon. Ou gen kamera kounye a, ki kalite memory card pou sèvi avè l? Ebyen, mwen sèvi avèk yon SanDisk V30. M t ap konseye w, si w ap shoot avèk kamera pwofesyonèl, toujou gade kote ki make V an. So gen ki V10, pa pran V10 paske l ap fè kamera a lan. Pran pi piti V30 a up and on 128 gigabyte. Konsa w ap gen ase storage pou ka shoot long form and short form video. Twazyèm kamera ke m ap prezante nou jodi a se Insta360 X5. Kamera sa, li pa vrèman nesesè si w fèk ap kòmanse, men kòm mwen fè vlog, e m te twouve l nesesè pou m gen yon kamera pou m fè POV shot, li shoot 360 degre, sa vle di si m ap shoot la, l ap pran m devan, dèyè, sou kote, adwat, agoch, so tèt chaje. And li vini avèk yon selfie stick ou mete, and that's crazy ke selfie stick lan nan blind spot la, sa vle di si m mete dwèt mwen la m ap shoot 360, dwèt mwen p ap parèt, so se sa ki vin koz ke selfie stick lan li vin parèt envizib lè w ap shoot, and li enteresan ke videyo ou fè avèk selfie stick lan vin konkou yon drone ki sou tèt ou. Si w se yon moun ki ap chèche yon bon kamera, yon action kamera tou, 360, li gen yon kamera la, yon kamera la, so 360, yon action kamera avèk yon POV kamera, and ou gen bidjè an pou li, best camera to buy. Nou tout konnen ke audio pi enpòtan ke imaj ou. Imaj ou ka pa bèl, pa clean, men depi audio bon, moun ap gad videyo. So nan optik sa, ou bezwen bon mic. So mwen use yon DJI Mic Mini. Sa se yon beast. Oh, li piti, ou ka mete l nenpòt kote, and li gen yon magnet yon leman. Sa vle di m ka mete mikwo an anndan mayo m epi leman an pa deyò, moun p ap menm konnen si m gen yon mic sou mwen. So, sa se bote mic sa. And li gen yon noise, sorry, yon noise canceller. Sa vle di si kote w lan gen bwi, ou ka pase noise canceller a epi se vwa w sèlman ke kamera mikwo an ap pran. Sa k ap pase konsa? Ou gen bon kamera, sa vle di ou gen bon imaj, ou gen bon mikwo, ou gen bon son, and ou gen bon kat memwa pou stoke imaj ou. Kounye a, kesyon moun toujou ap poze m, ki app ou itilize pou edit videyo yo? Videyo pa m yo, sitou videyo TikTok yo, 95 a 90 pousan, 98 pousan edit sou telefòn mwen. Kidonk mwen use CapCut, li gratis. Avèk CapCut, ou ka use video long form pou vlog, YouTube, kèlkeswa sa w ap fè an 15, 20, inèdtan. And ou ka mete sou telefòn ou tou pou edit video kout yo. Si ou se yon moun ki shoot log, log lan se yon imaj ki flat, yon ti jan parèt pal, konsa li ba w plis aksè avèk detay koulè yo. Si m ka esplike l konsa pou n konprann, so ou oblije use yon bon laptop. Mwen use yon MacBook Air 24 giga RAM, 212, 512 giga memwa, and M4 chip. Sa, ou ap edit sou li, li pap freeze, piske laptop m te gen avan te konn pede freeze, e k ap pede kole tou lè m, yon video 10 minit ka pran m 2 zèdtan pou m edit, e dèfwa m bay vag. Sa, se yon bote. Se yon bote. Si w gen bidjè pou li, m konseye w ale pran youn konsa, cause ou pap regrèt. Se yon envestisman ke w ap fè. Ou mèt kwè m. Sa a, m t ap konseye w achte l si w pa vle pran yon MacBook Pro. And ou ka pran yon MacBook Air. Sa a, se yon bebe. Sa fè dezyèm pitit ke m gen. Alright. So, kounye a nou tonbe nan akseswa. Si w ap shoot video, fòk ou gen yon tripod. Fòk ou gen yon tripod pou video w lan ka stab, pou kamera a ka chita sou li san l pa souke. And si w ap shoot pou kò w tou, yon tripod ap vreman, vreman ede w. Ebyen, mwen menm mwen use tripod sa. Li rele Victive AP60K. Sèl sa ke m pa vreman renmen avè l, se paske li lou. Oh! Li lou anpil. Si w se yon moun ki fè vlog, ou pral shoot nan lari, kote w ap bezwen mache avè l, kenbe nan men w, li p ap vreman nan avantaj ou. M t ap konseye w chèche youn ki pi lejè, piske mwen tou, m ap panse chanje l, paske dèfwa m dekouraje pran lari avè l, koz li lou. Li lou, ou pa ka mete l nan valiz vreman, e li yon ti jan bulky, nou ka wè l yon ti jan gwo. E, yon tripod vreman, vreman, vreman enpòtan pou yon moun k ap shoot videyo. Vreman enpòtan. Sa, apre w fin achte kamera w, panse pou yon bon tripod. Enben, nou tonbe kounye a nan yon lòt akseswa ke mwen use ki vreman enpòtan pou mwen pèsonèlman, ki se yon car mount. Lè w wè bagay sa, w pa konn sa l ye, w ap di, a sa se yon bout fè. Men li menm, se li mwen use pou m pran shot sa ke w ap gad la, shot sa ankò ke w ap gad la. So, sa li menm mwen fè avè l, mwen kole l nan machin nan, nan kò machin nan, epi mwen ponpe sa. Lè m ap ponpe l, epi l kole nan machin nan, kole, epi l ban m aksè pou m konekte kamera a ladan l. So, e li menm ki ban m aksè pou m fè tout shot sa yo ke w ap gade la. Sa, m t ap konseye w achte l. Konseye w achte l, 'cause gen se de angle w ap pran avè l. Si w pa gen, m pa konn kijan l ap fè posib. M pa konn kijan l ap fè posib. Non, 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 m pa konn kijan l ap fè posib. Si w se yon moun ki gen yon DJI Osmo Pocket 3, sa vreman enpòtan. Sa w ap gad la. So, li menm sa m fè, mwen mete l nan DJI lan, right, and dèyè sa, se yon liman. Kounye a, li ban m aksè kole kamera a tout kote ki gen metal. Oh! Lejandè. Se kole, tout kote m pase, se kole m ap kole. M gon kou moun k ap kole postè pou lè pral gen eleksyon Ayiti. Kole m ap kole, m ap kole. Kole, ou wè se de angle m ap pran, like, tèt chaje. Se sa. Avèk sa. Ou konprann? So li menm jan. So li prèske gen menm itilite avèk car mount lan. Men sa, non sèlman l pi piti, epi DJI lan pi piti, so m kole l yon kote moun pa menm wè si m ap record. Mwah! Dènye aseswa mwen, sa gen yon gran plas nan kè m. Yo rele li Magic Home. Sa w ap gad la a, m ap moutre w. Sa w ap gad la a, So, sa ale nan kamera a, ou vise l nan kamera a, epi sa, clip sa, ou menm ou vise l tout kote ou jwenn. Tout kote ou jwenn, ou vise l. Se vise w ap vise. Ou vise, devise. Vise, devise. Ou konprann? Se de angle w ap pran, w ap ouvè pòt machin nan, ou ka kole sa nan pòt machin nan, ouvè pòt lan, kamera a tou ouvè avèk pòt lan. Oh, tèt chaje kòm se fim w ap fè. So, si w se yon moun ki vreman ap fè vlog, ou vle vlog ou parèt cinematic, Tankou se fim moun ap gade and w ap bay moun yo plis detay, plis plezi nan vlog lan. Yo, sa, Magic Home, li pa vann chè menn. Sa, bon, kijan w ap fè vlog ou pa gen sa menm? Menm lè w ap fè vlog, w ap fè videyo ou pa gen sa. Ou gen kamera ou pa gen sa. Ou gen telefòn ou pa gen sa. Ou pa gen sa. Bon, sa ta sipoze byen wi. M fè piblisite pou yo. Antouka, tout sa yo se ekipman ke m use pou m fè videyo m yo. So kounye a la, sispann, sispann, sispann asele mwen. Sispann asele mwen. Sispann asele mwen pou ekipman ke m use yo. Epi si w poko abòne avèk chanèl lan, klike ti bouton sa, klike l, ba l yon zoklo, epi w ap subscribe, ou p ap janm pèdi yon videyo ke m pote. Se te Sebi Seb, Sans Complexe, ki t avè nou. N ap wè nan yon lòt videyo. Tchaw!